Mesye Dodo, kisa ou wè nan wout la, paske jodi a se yon evenman ki make pou komin Rivyè Dival la, kote ke nou pa te janm wè bagay sa nan vi nou. An ou menm, ki mo ou kapab di pou ankouraje mesye dyaspora yo? Bon, salye tout moun e pou kisa m wè, bon se premye fwa m ap fè yon bagay konsa, se pa mwen sèlman, pou moun nan zòn nan, se premye fwa y ap viv aktivite sa e se yon delivrans li ye pou tout moun paske gen wout kounya. Gen wout, wout la pral debouche avèk anpil bagay. Atansyon. Wout la pral debouche ak anpil bagay e depi gen wout, ap gen devlopman. E pi devan n ap gen lòt bagay toujou. Paske depi gen wout, n ap gen kouran, manje ap ka sikile byen, moun ap ka viv pi byen toujou. Ebyen ok, ki dènye mo w ap di mesye dyaspora yo pou w ankouraje yo? Kòman? Ki dènye mo w ap di dyaspora yo pou w ankouraje yo? Bon, dènye mo m ap di yo, ta swete ka travay la pa kanpe la. Fò gen plis ankourajman toujou, paske sa se yon kòmansman, fò gen swivi. M pa ta renmen pou n rive la epi pi devan pa gen anyen k fèt ankò. Sa vle di ou konnen lè lapli pral tonbe, wout la va kontinye l va vin gate. Fò gen drenaj ki fèt, kanalizasyon, e pou l ta betone menm. Pou l ta vle yon bagay a lon tèm, non yon bagay a kout tèm. Yon lòt fwa ankò m ap di mèsi pou travay la. Ebyen pa gen pwoblèm, mesye Dodo, mwen di w mil mèsi. Ok.